Gen bon gason toujou. Gen bon gason toujou. Oh yes, oh yes. M gen youn ki kanpe bò kote m nan la. Bondye fè gras, m jwenn li. Gen bon gason toujou. Oh yes, gen bon gason toujou. Sa vle di medam ki poko marye yo dwe gen espwa. Oh, of course, of course. Pa dekouraje, pa dekouraje. Mwen menm tou m te dekouraje paske ou ka wè sa anpil fwa nan legliz, ou pa wè ki kote gason yo kanpe, ou pa wè sou kisa yo kanpe. Yo plis kanpe sou, you know, fè bèl, bon gason, and sou, you know, players and everything. Men nou konnen ke Bondye fidèl. Depi Bondye gen yon moun pou ou, pa gen anyen ki ka rachte moun sa nan men w. Sa vle di, Gen bon gason toujou. Oh yes, gen bon gason toujou. M ka temwaye sa. Ou ka temwaye sa? Wi, m ka temwaye sa. M leve men dwat mwen anlè. Bon, poukisa tout plenyen sa yo? Si gen bon gason toujou, poukisa tout plenyen sa yo? Anpil fwa m ka di ke medam yo yon ti jan pa gen pasyans. E yo yon ti jan yo vle, yo kite pèp. Yeah, yo kite pèp lan yon ti jan ba yo presyon, dakoz, you know, espesyalman nan kilti ayisyen an, depi on, you know, on medam, medam yo rive nan yon sèten aj, e sa vle di yo tou di moun sa yo se yon doub sis, or moun sa yo p ap janm marye, or, you know, se yon pwa bouyi, whatever. Yo di tout kalite bagay pou dekouraje moun nan. Kounye a, medam yo konn ale deyò, yo jwenn nenpòt bagay, and then yo p ap, yo mete men sou li. Men, depi se sèvant Bondye ou ye, fò w gen lafwa nan Bondye. Sa vle di, lè pa nou e pa lè Bondye. Lè pa nou e pa lè Bondye. Ou ka panse ke ou prè pou marye, men ou pa prè pou marye vre. E pa kite presyon pran tèt ou, apre sa pou al foure men w nan pat la, and then ou just pran nenpòt bagay. And don't settle either. Bondye, fò w bay tèt ou valè. Bondye gen yon bagay apa pou ou, ret tann Bondye. E lè sa w ap jwenn benediksyon an. Si mwen menm m te pi cho pase sa, e m pa t gen pasyans, m pa t ap jwenn. M pa t ap jwenn sèvitè Bondye sa. E m ka temwaye Bondye fidèl. E m ka temwaye m gon mari ki renmen m, ki sipòte m, e ki gen lespri Bondye nan li. M ka temwaye sa. Frè Jonas, èske gen bon gason toujou? Èske gen bon fi toujou? E jiskaprezan, m ap byen pase. M ap byen pase, Bondye fè gras, Bondye fè gras. E si e te avèk fòs pa m m t ap chwazi, m pa t ap tonbe sou sa k bon an. Men piske m te kite Bondye gide m, e Bondye pa konn bay sa k pa bon. Tout sa Bondye bay li bon. So gen bon fi toujou. E Bondye ban m yon bon grenn. E m pa kwè e sèl li k rete kòm bon. M kwè chaje lòt bon ankò. Men ou konnen, e bon yo pa fasil pou jwenn. Bon yo ra. Bon yo ra. Mwen menm, e m byen di w, m leve de men m anlè m di se gras a ou Seyè. Se yon gras ki fè m jwenn yon bon. M te ka tonbe sou yon pa bon, men Bondye fè gras m jwenn yon bon. E chaje lòt bon. Men fòk nou fè Bondye konfyans, e Bondye k konn bon yo. E Bondye li menm l ap gide nou. Men poukisa gen tout plenyen sa yo? Bon, e plenyen yo ap toujou genyen yo si pa gen konpreyansyon. E paske m toujou di sa, non sèlman Bondye ka chwazi yon bon fi pou ou, ou ka renmen fi an, men lanmou pa sifi pou nou fè vi nou ansanm. E paske gen moman nan mezon an, e ou pral oblije met lanmou an dèyè, se amitye ke nou gen ansanm ki pral lakoz gen de seri de bagay m ka alèz pou m pale ansanm avèk ou. E m pral bliye si w te yon madanm pou mwen, m pral pran w kòm yon bon zanmi, e sa pral fè m alèz pou m pale de seri de bagay avè w, m pap ka kache w anyen. Paske si w pa zanmi m, gen de bagay se moun deyò m pral oblije rakonte l, men piske ou zanmi m, ou madanm mwen, dèfwa nou pase lanmou an dèyè epi nou mete amitye an antre nan plas lan pou nou kapab pale de tou e de ryen. E depi gen konpreyansyon, gen pasyans nan bagay yo, e sè si e sèten fwaye w l ap on siksè kanmenm o non de Jezi. My God, my God. Men, frè Jonas, sè Bènis, e nan koze bon gason sa a, ki kote pou m ale pou m jwenn bon gason sa a? Ou konnen gen moun se ka dyab yo ale. Gen moun se zanmi k kare yo. Mentnan, ki kote pou m ale? Gen moun ki di konsa ke, well, mwen menm, m p ap pran fi ayisyèn. Ki kote pou m ale pou m jwenn bon fi sa a oubyen bon gason sa a? Bon, mwen menm m ka di sou eksperyans pa m, e m t ap priye anpil. E m t ap priye anpil. M te rive yon moman kote si mwen nan lapawòl, m wè ke depi m jwenn Jezi, m ap jwenn tout sa ke mwen bezwen. Sa vle di se pou m jwenn avèk Jezi. Kounye a, Jezi ap vin di m, or Jezi ap vin voye moun ki pou mwen an. Men sa vle di a la menm fwa, sa pa vle di ko fò m kache tèt mwen nan yon chanm kay, apre sa pou m pa janm sòti. E apre sa Bondye ap jis voye moun nan konsa. Sa vle di m nan akti, egzakteman, m nan aktivite, m nan gwoup, nan legliz mwen, m patisipe, e se la sèvitè an te wè m, m t ap kenbe miko, si m pa twonpe m. E lè sa sèvitè an te wè m, premye fwa li, je l tonbe sou mwen, e patisipe m t ap patisipe nan ministè ke Bondye te ban mwen, Sa vle di si w te chita, ou pa t ap fè anyen? Oh, si m te lakay mwen, li pa t ap fè m anyen. Si m te sou, si m t ap swiv emisyon an sou Facebook Live, li pa t ap janm wè m. M pa ka rete nan yon Facebook Live chak jou, mezanmi, fò m sòti, fò m ale, fò m beni nan tout sans. Amen, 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 amen. Ki kote pou m ale? E, bon, e, mwen menm, e, se legliz m te vini. Se la m te jwenn pa m nan. E, m kwè ke Bonte yon fi pa depann de sosyete l, bonte yon fi pa depann de kote l grandi, ni nan ki fanmi ke l soti, men bonte yon fi soti nan e kòman m te ka di sa, nan krentif ke l gen pou Bondye. E fanm nan, li mèt di l bon, li mèt gen tout kalite ki genyen, si l pa gen krentif pou Bondye, e non, gen kote nou p ap kapab rive. Gen kote nou p ap kapab rive. E paske, lèse m di w sa, e gen de bagay ki gen pou prezante. Lanmou m pou ou gen pou l vin fèbli. Bonte w gen pou l vin febli nan de sitiyasyon. Men se krentif pou Bondye ke w genyen ki pral pèmèt ou kenbe epi ki pral pèmèt ou pran the right decision nan sitiyasyon sa. Sètadi ke meyè kote yon moun ka jwenn moun ki bon, bon fi ki genyen yo, bon gason ki genyen yo tou, se anndan legliz. Anndan legliz. Wi. Espesyalman si Men jan yo di gen moun k ap plenyen se yon dyab yo jwenn nan legliz. Gen anpil moun k ap plenyen. Si w vin anndan legliz la ou jwenn yon dyab, se paske ou pa t sou jenou. Ok, ok, ok. Paske moun ki rete sou jenou l lan, e la parole de Dieu di sa, e si yon papa ki gen bon kè pou pitit li, lè pitit li mande l yon pwason, li pa ba l yon koulèv, a pli fòt rezon, ki kè di m ta genyen pou mande m yon bagay, pou m pa ta ba ou yon bon bagay? Sètadi ke si w vin legliz la, ou rete sou jenou, ou konn sa w vin chèche nan men Bondye, depi w fè Letènèl tè delis, l ap bay sa kè w dezire. My God. Men nan koze bon gason sa, èske frè Jonas ou se yon bon gason? Mwen menm pou m di sa, mezanmi. Mwen menm pou m te. M chaje feblès, m chaje defo, e m chaje kalite tou, men tout sa yo pa fè de mwen yon bon gason. E m vin konnen m se yon bon gason se lè m reyalize kòman ke de jou an jou m vle gen plis krentif pou Bondye. E se sa k vin fè de mwen menm yon bon gason. Alelouya. Èske mari w se yon bon gason? Wi. Se yon bon gason? Yeah, m ka temwaye sa. Ou ka temwaye sa? Wi, li se yon bon gason. Yeah, li se yon bon gason. E sa m pi renmen nan frè Jonas, e dèske li gen krentif pou Bondye. E m ka temwaye, li vrèman enpòtan pou lè de moun ansanm, pou de patnè yo ka temwaye ke moun ke l ansanm avèk li se yon sèvitè, yon sèvant de Dye. E mwen menm, m viv nan kay avèk frè Jonas, e m ka temwaye li se yon sèvitè de Dye. E sa vin antre kote m ta renmen, m ta vle fache, or gen de frekan m ta vle fè, men akoz li se yon sèvitè de Dye, gen de frekan m pa fè. Akoz pou respè sa, kote m ta fè yon derespektan avèk Jonas, men evanjelis Jonas, gen de respè m ba li akoz m wè egzakteman Sentespri Bondye nan lavi l, men si toutfwa se yon evanjelis lè l deyò, men lè l anndan kay lan, yon blofè l ye. Gen bagay ki pa t ap mache. Amen, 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 amen. Men m gon bon gason. Amen, amen. De 1 a 10, si w t ap bay mari w pwen, kouman w t ap ba li? M pa kwè nimewo sa envante li non. M pa kwè. Li depase milyon, li depase a infinity, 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 infinity. Infinity. That's my man. That's my man. I love him. Oh, 1 milyon, depase 1 milyon. Depase 1 milyon. Sa pa vle di, lè m di 1 milyon, sa pa vle di li pa gen defo, sa pa vle di li pafè. No, but 1 milyon. 1 milyon! Li degaje, li fè efò. Kouman w t ap bay madanm ou? Sèvitè pa gen konpetisyon non. Pa gen konpetisyon, m pa ka bay pwen. Aswè sa. Sa, that's it. That's it. That's it. Ou pa ka bay pwen menm. That's it. Yeah. Infinity. That's it. That's it. Yeah. Youn nan bagay ki. That's it. Ban mwen de bòn kalite de frè Jonas. De bòn kalite de frè Jonas ke w konnen, w ap eksperimante nan moman an. Pasyans. Ok, ok. E li vrèman, vrèman sipòtan. Like, wow. Yeah, li sipòte m. Lè m gen yon move jou nan travay la, e lè pasyan yo ap fè m fou, menm lè li pa konprann sa m ap di an, li kite m pale, li tande sa m ap di an, and then li di, wow, honey, I'm sorry. Nan ministè mwen, li sipòte m nan ministè mwen. Sa vle di, de jou an jou, e li ede m nan tout sans. Wow. Nan tout sans. Wow. Yes. E si ou te foure men pran, ou te ka pa jwenn li? Oh non, m pa t ap jwenn li menm. Wow. M pa t ap jwenn li menm. Paske m pa t vle chwa. M pa t fè chwa de li. Wow. Men sa se yon lòt, sa se yon lòt bagay pou n bay temwayaj sa. Oh my God. De bòn kalite de madanm ou. E premye kalite a, e lè m atriste nan kay lan, li fè tout sa l kapab pou l fè m ri. Oh my God. Pou l remete souri sou kè m ankò. Lè m vle pèdi lajwa m, e se de bagay, se de fason pou m rejwenn souri m, se sou jenou m, apre sa se madanm mwen. Se li pou mete souri sou kè m. Dezyèm kalite m renmen lakay li, li toujou nan kizin ap fè manje mwen. Li pa kite m grangou menm. Sa se yon kalite. Wi. Non, mwen menm mwen renmen kalite sa. Oh, non mwen renmen kalite sa. Wi. Wi. E kounye a w pale. Wi, m pa gen, m pa gen, m pa gen, m pa razè ti manje ayisyen menm. Wanna make that. Non, m pa, non. Wanna make it. Non, non, m byen tonbe, m byen chita. O non de Jezi. Èske l bon? Oh, bon bagay. Bon bagay. Kèlkeswa manje a madanm mwen ban mwen. Wow! Ti diri a lalo m, ti diri a legim mwen, ou konprann, ti bouyon m, ou konprann sa m di w la. Tout bagay nèt. Wow! Bondye fè gras, Bondye fè gras. Ou fèt isit pou konn fè bouyon? Ebyen, ou konnen se yon bagay, e kounye a m ap fè fas avèk li, depi m fin marye, kòmsi moun pa t espere dèske m te konn fè manje. Wow! Ou fèt isit pou konn fè manje konsa? Yeah! Oh! Wow! E se labò ki ban mwen. E se labò ki ban mwen. Wow, m dakò. M oblije. Ok, dènyè kesyon. Ki konsèy nou ta renmen pote avèk yon jèn gason oubyen yon jèn fi ki poko marye nan moman? Ki konsèy? Rete nan pye Bondye. Ok. E yon dezyèm bagay ki vrèman enpòtan, fò w gen lespri de disèneman. Pou w ka wè fo yo avèk vrè yo. Paske si w ap tande pawòl, ti mesye sa yo tèlman gen pawòl. Oh my gosh. E lè yo pale, w ap panse se yon bagay vre, se yon mesye. But fò w ka gen lespri de disèneman, fò e Bondye ki se gid ou k ap gide w pou w ka wè ki kote w pou w ale, ki kote, e si moun sa ou ka fè vi l avèk li, si moun sa e w ap ka afwonte tout kalite bagay k ap vini nan lavi sa, e de bagay sa yo, lespri de disèneman e rete nan pye Bondye. Gloire à Dieu. E pou m reponn kesyon sa, m ap fè yon ti rale konsa. Lè m te vin isit, m pa t gen okenn asistans, ni familyal, ni lòt moun ki te antoure m. E m t ap mennen yon vi sèl. E nan vi sèl la m t ap mennen an, m te gen anpil baryè ki ouvè, m te ka fè tout sa k pa bon. E men m pa t pran chemen sa a, premyèman akoz m gen krentif pou Bondye, e dezyèmman, m kwè nan sa yo rele disiplin. E se rezon sa k fè, à fleur de l'âge, m chwazi pou m marye, pou m antre dans le lien du mariage. E gen moun ki di w twò jèn pou w ta marye, men non, e gen sa yo rele disiplin. Konsèy mwen m ap bay tout jèn gason, paske m konnen aktyèlman la, e gen anpil jèn gason ki pa vle marye, gen anpil jèn fi tou ki pa vle marye. E pa paske yo pa ta jwenn yon moun pou yo marye non, men yo pè sa yo rele maryaj la. E konsèy mwen pou yo se ke gen de avansman pou fè nan vi w, ou bezwen disipline tèt ou. Mèsi Senyè. Maryaj pa garanti reyisit ou, men maryaj ka ede w reyisi vi w antanke jèn fi, antanke jèn gason. Toutotan w disipline vi w pi bonè, se toutotan ou gen chans tou pou w gen yon vi reyisi. Mèsi anpil. Bondye beni. No problem. Thank you so much. Wow.